Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je tiens à m'excuser auprès de vous dèske mwen pa janm lage videyo sou chanèl lan e sa fè m vrèman tris dèske mwen pa janm, janm, janm lage anyen ditou sou chanèl la e mwen vrèman dezole e mwen mande nou anpil ekskiz, anpil, anpil, anpil ekskiz. Donk, m panse nou tout ki la, nou konnen rezon ki fè ke mwen pa t janm poste, ni tou m pa janm lage videyo sou chanèl lan. Donk, se yon rezon ki trè senp. Nou konnen jan sitiyasyon peyi an ye. Pwoblèm ensekirite, sa koz ke tout moun ap kouri kite kay yo. Sa vin koz nou pa t gen kouraj, pa t gen kouraj pou nou te fè, pou nou te chita devan yon kamera, pou nou te fè videyo vrèman. Donk gen moun nan ki ka pran sa kòm si se rien n'était, men mwen menm, mwen pa t santi m gen kouraj non, pou m te vin chita la, pou m te fè videyo pou nou. E m panse ke n ap konprann mwen. E m ap pwofite e di nou chak ki la bòn ane, malgre nou konnen nou pa ka swete moun bòn ane, sitou jan peyi an ye, men piske nou la, nou pa pami moun ki ale yo, se yon gras. Se pa paske nou pi bon, men se gras Bondye fè nou. Nou kapab, fòk nou fyè e gen kouraj pou nou di tèt nou bòn ane. Chak grenn moun ki la, ki vivan, nou kapab swete tèt nou bòn ane paske nou la e gen moun ki pa gen chans sa. Donk, mwen vle retounen sur YouTube, kòmsi pou m toujou poste videyo pou nou e m vle aktif sou chanèl lan. Mwen pa konnen, sa depan de jan sitiyasyon vin ye, ok, jan sitiyasyon prezante pou ane 2025 lan. E m swete ke tout bagay ale byen pou tout moun ka reprann aktivite yo e ke pou nou kapab jwenn videyo nan men m souvan. Paske m se yon moun ki trè, trè, trè difisil nan fè videyo. Depi m santi m pa nòmal, m pa santi m byen, mwen pa fè videyo. Paske m pa vle parèt fake. Ok? Donk, se rezon sa ki fè ke m toujou pran san m, toujou pran tan m pou m fè yon videyo pou nou. E m vle vrèman, vrèman retounen sou YouTube. M vle sa. Men nou konnen, se pa mwen k ap dirije. Ou konprann, se sa yo ba nou, se li menm ke n ap pran. Donk, si sa yo ba nou an, li pa bon pou nou, e sa yo ba nou an, li pa nan avantaj nou, nou oblije kanpe. Ok? E mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. Malgre mwen pa lage anyen, anyen, anyen sou chanèl la, men nou toujou abòne. E m trè sezi, m wè pou fen dane an, YouTube voye felisite m e YouTube voye di m ke mwen rive ansanm avèk 14 400 abòne. Donk, sa montre m ke gen moun ki toujou aktif sou chanèl la e gen moun ki toujou ap veye si nou pa lage yon bagay, e gen moun ki toujou ap pataje chanèl la pou nou. Sa fè m plezi. Mèsi, mèsi enfiniman. M pa gen mo pou nou, pou m di nou mèsi pou travay ke n ap fè sou chanèl la. E m pa vini pou m pale twòp. Donk, se sa m te vle di nou. M te vle di nou ke mwen vle retounen sur YouTube pou m vin jwenn kominote m nan. Donk, m pa vle pwomèt yon bagay ke m p ap ka fè. Pou mwen menm, mwen gen volonte a. Ok? Pou mwen menm, mwen gen volonte a, men m lage videyo pou nou pi souvan. pi souvan, pou m pa fè nou soufri ankò. Sa se pwomès mwen pou nou, pou m pa fè nou soufri pou ane 2025 lan. Byen ke videyo nou te konn jwenn sou chanèl lan avan, nou pap jwenn yo ankò. N ap jwenn lòt videyo tankou vlog, byen ke m pa twò fò nan vlog, men m ap eseye kanmenm paske tout bagay se yon fwa ou eseye. E n ap jwenn vlog, n ap jwenn challenge, e n ap jwenn yon pakèt bèl videyo. Men m pa pwomèt nou prank paske mwen pa konn fè prank. E pa gen moun pou fè prank tou. Ok? So, yeah. M vrèman, vrèman, vrèman santi m emu. M santi m kontan pou m kapab fè videyo sa pou nou. E m swete ke nou gade l, nou pataje l, e kite yon ti kòmantè, di m ki videyo pou m fè pou nou, ki videyo nou bezwen pandan ane 2025 lan, kisa pou m pote pou nou. Paske m gon pakèt videyo nan tèt mwen, yon pakèt bèl videyo timoun, yon pakèt. Donk m espere m fè yo jezi. Ok mes amours, donk mwen pa pale anpil, m pa pale anpil. E mèsi a chak grenn moun ki pral pataje videyo sa, e a chak grenn moun k ap kite yon ti kòmantè pou mwen, k ap swete m bòn ane, bon konba, bon kouraj. E n ap ale a trè byento. Bye bye!